Faire à manger c'est un art, se pa yon obligasyon. M pa ka konprann ke an Ayiti, otomatikman yon fi pa konn fè manje, anpil gason, jeneralman yo fache, yo estomake. Et le plus dur c'est que gen anpil fi parèy nou ankò ki prèske pini yon fi dèske li di ou li afirme ke li pa gen ase tan pou l fè manje pou mari l or whatever moun ki nan kay lan. M ap fè nou konnen ke se pa tout fi ki femme au foyer, ni tout fi tou ke love language yo se fè manje bay gason. Ok? Et je vous assure ke anpil fi ki konsa yo jwenn gason rete avè yo, ki pa gen kenn pwoblèm avèk sa. Fòk nou dakò ke gen relasyon, nou an 2024, tou lè de moun yo trè trè okipe. Sètadi ke y ap fè lajan, yo gen ase lajan pou yo peye yon femme de ménage pou fè manje pou yo. Et évitez de dire ces genres de conneries, si w mete sèvant lakay ou, l a pran mari w. Kanmenm, nous sommes en 2024, soyez classe, reflechi pou n pa di nenpòt bagay avèk bouch nou. Jan m di nou an, fè manje pou mari, se yon love language ke li ye, se pa yon.